Byenvini sou chanèl Atis Libe Ofisyèl la, jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale de Frè Gabe ki sòti nan silans li apre yon pakèt pale sou dosye maryaj li an. Rete gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout sa Frè Gabe di sou dosye maryaj li an k ap fè yon pakèt pale anpil. N ap raple w ke Frè Gab se yon gwo bout tonton rapè nan mond evanjelik la. Byen avan misye te nan evanjelik la, misye te fè yon karyè rap kreyòl nan mond lan. Dimanch ki sot pase a la, misye te arive mete bag nan dwèt fiyanse l pou l te kapab marye. Aprè sa, pakèt pale anpil, pale anpil sou fason Frè Gab abiye, sou fason madanm li abiye, se yon pakèt tole. Lè w monte sou tweet yo, ou wè se gen moun k ap kritike konsa, gen moun tou, chak fwa ke yon moun kritike, gen yon moun ki reposte. Men m ap di w ke nèg la se yon jèn gason ke li, l chwazi fè lavi l, ou pa kapab nye sa, paske gen yon pakèt moun ki mouri, ki lopital, ki nan prizon, ki pa jwenn opòtinite sa. Donk, si se yon jèn gason ki chwazi fè yon wout konsa, m pa gen pou mwen menm m ap nye l. Donk, Frè Gab, avan Frè Gab pale, Frè Gab di, li fè katran, depi lè l konvèti, li fè katran, l ap repouse fanm, l ap repouse kouche avèk fi, e l ap repouse fè sèks. Sa vle di sa se yon gwo bout tonton pawòl. E si jodi an nèg la pa ka kenbe, pa ka kenbe l kase kòd, donk nou pa gen anyen pou n repwoche sa, paske chak moun gen liy pa yo, chak moun gen yon grenn zanno kay òfèv. Donk se pa kritike sou kesyon rad, sou kesyon Frè Gab te abiye, sou kesyon Frè Gab t ap chante, sou kesyon Frè Gab t ap vole, men tout sa yo se pale anpil yo ye. Dayè nèg la marye, li marye nèt. E m konnen ke gen yon pakèt moun k ap pale, gen yon pakèt moun ki ta swete nan plas yo, men elas, elas, pa w la poko la. Donk, pa kritike lòske w wè yon moun ap fè yon bagay, tankou ou ta kritike, pito w di moun nan kouraj, pito w bay moun nan fòs pou l, pou ou menm demen si Dye vle ou kapab jwenn moun ki ba w menm kantite fòs sa a. Donk, nou p ap kritike, nou p ap voye monte sou kesyon maryaj Frè Gab la, paske li deja pale, li fè konnen ke li fè katran, katran won kon boul, li pa fè sèks, li pa nan enfidelite, li just gen fiyanse l sèlman, jiskaske jounen jodi a li pral fon, li fonde yon fwaye, li pral fè vi l pou l kapab kontinye misyon l te gen sou latè. E pa bliye ke nèg la li menm se yon nèg ki te fon nan rap kreyòl, sa vle di misye konn sa k rele fanm. E jodi a si w wè l fè yon chwa, se kite l fè chwa a, paske ou pa konn demen kijan l ap ye pou li. So, mèsi paske w te swiv videyo avèk yon pakèt atansyon. Pa bliye w t ap swiv chanèl Atis Libe Ofisyèl. Donk nou envite w abòne avèk chèn nan epi pa bliye share videyo a pou lòt moun ka gen menm opòtinite ansanm avè w. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt nouvo videyo.